pral montre w yon teyori trè senp. An verite, an verite, depi w al lekòl, ou konn gen anyèl, ou konn ekonomi anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn pèt, ou konn benefis, ou konn frè, labank p ap prete w kòb. Ou konn rezon an? Li gon grenn bagay li fè. Depi, ba l bravo pou sa. Ba l bravo pou sa. Men se reyalite. Wè? Pa pale, cheri. Ou mèt pale. Ou konn sa yo fè? Yo gon fòm pou yo ba ou. Fòm ou pral ranpli an, e depi la l gentan wè w pa konn li. Ou wè? Depi e pa ti kou w fè, e pa dwèt yo tranpe non lank ou mete sou papye a, ou p ap jwenn kòb. Paske lè yo ba w kòb ou konn gen anyèl, ou konn depans anyèl, ou konn benefis, ou konn pèt, ou konn sa yo, enben sa vle di lajan k nan men w lan p ap ka fè fayit. Paske lè yo prete w kòb, se sa w genyen an, y al verifye a. Swa l te kay, swa l te m pa bezwen konnen, kèlkeswa imèb ou genyen an, se sou li yo mize, epi yo di bon, kòb la pral depanse nan men l. N ap ba li l, men depi w al lekòl ou konn sa yo, kòb la pa ka depanse. Paske moun ki pa konn li an, imedyatman labank prete l 10 000 dola, ou konn sa l fè premye devwa l, li fè pwovizyon l met nan kay la pou 2 000 dola. Li ret 8 000. L achte rad pou ti Jan, bay, l achte tèt li, l wè l fò l al vann fre, li depanse 2 000 ankò. Sa vin di ret 6 000 nan men l. 6 000 nan men l al achte machandiz pou l ap bay kay la manje chak jou, l pa ka peye kòb sa ankò. Men si l konn sa k rele gen anyèl, ekonomi anyèl, depans anyèl, l ap met kè pou l di lajan sa pa lajan m, ti Jan reziye w, si w te konn manje diri ak poul jodi a, ou pral manje diri chèch, paske m pral travay nan liy pou m rann demen maten pou w pa soufri. Dakò sou pran jodi a, paske moun sa a li konn gen anyèl, li konn depans anyèl, li konn ekonomi anyèl. Men depi l pa konn sa, ki enterè l pral gen nan biznis?